Lapriyè. Pou w gen Sentespri, e pou w sanntifye w, dabò ou dwe priye. Men, andedan sanntifikasyon, apre w fin lapriyè, gen twa bagay ke nou retire majè, twa bagay majè, twa eleman majè ke pou w sanntifye w, ou dwe posede yo. Premyèman, nou sot di w lapriyè. Dezyèmman, ki se lapèseverans. Paske dèske w ap priye, ou pa pèsevere, gen moun ki konn di m pa al legliz, men m ap sove pa so. M pi byen pa, yo pa konn di w bagay sa yo? Enben, ou pa konn fè evanjelizasyon. Si w konn fè evanjelizasyon, ou pa ka di m ou pa konn jwenn pawòl sa yo. O, o, a misye ap di m wi pou m al legliz. Gade frè m, m pi byen pase w wi. M priye lakay mwen, m pa bwè, m pa fimen, en, m pa vòlè, m pa dwe moun, m pa pale moun mal, m pa bezwen al legliz. Nou poko janm koute pawòl sa yo? A, moun sa li nan erè. Pou w sanntifye w dabò, ou dwe nan lapriyè, ou dwe rete nan la pèseverans. Paske si maten an la, nou pa t ap pèsevere, nou pa t nan espas sa, kwè m si w vle gen nan nou ki t ap jwe domino. Gen nan nou ki t ap nan travay. Gen nan nou ki t ap nan jwe kat. Gen nan nou ki t ap pase men nan tèt madanm mari. Epi se konsa nan menm moman sa, te ka gon mal antandi ki parèt epi yon diskisyon pete. Men dèske nou nan pèseverans la, nou nan espas sa a, nou nan lye sa a, n ap fè yon sèvis espesyal, kwè m si w vle, alèd de pèseverans sa a ke n genyen nan moman sa la, gen anpil gwo bagay nou epanye. Sèke dabò pou sanntifye, ou dwe pèsevere. Si t ap gen tan, nou ta rete plis. Mache. Gon dènye grenn bagay, yon dènye grenn eleman ke m soulinye yèswa pandan m kouche, madanm mwen temwen, lè l vin kouche di tout bann papye sa yo ki atè a. Fè ke m nan moman yo la, e m gen dèzane ke m ap dòmi, m kouche, men m gen kaye plim anba tèt mwen. M ka kouche konsa, m ap dòmi, epi mwen jwenn yon revelasyon, epi m leve, m ekri l rapid. Paske tèt la pa yon konpitè, byen ke se yon tèt ki fè yon konpitè, men konpitè a, pafwa l konn ban nou de travay ki pi avanse ke menm tèt ki fè l la. E yèswa pandan m kouche, epi, waw, m ap imajine m de la santifikasyon, epi lè m fin retire lapriyè, men retire pèseverans, Mwen wè gon bagay ke pèp la, sitou pou pwotestan, yo imilye pati sa. Yo pa gade pati sa pou anyen. Se kòmsi m te ka di, yo fin kale yon patat, men patat la te gen ewogann, ti bèt nwa ki manje l la, tout po patat la plen ewogann, menm vle yo pa ta vle manyen l pou y al jete l, se avè pye yo pouse l nan pil fatra, pou ti bèt la pa kole nan men yo. Se konsa m wè yo itilize pati sa. E se youn nan pati eleman ke san li menm m vin di w aswè a ou maten sa, ou ka sanntifye se vre, ou ka priye, ou ka pèsevere, men w ap manke sa ki rele sanntifikasyon, ki se la lajan. M ta pral tann ke m ta pral di w yon lòt bagay. Ki se la lajan. Pwotestan di l pa bezwen kòb. Pwotestan di si w gen lajan w pa pral nan syèl. Pwotestan di mare m vlope m. Ah, moun Ayiti nou ye mezanmi, pa fè bagay konsa. Bon nou moun andeyò pase m, nou konn Ayiti pi byen pase m. Premye fwa m ap fè pou m pale kreyòl la, nou pale pase m kounye a nou fè m mare mwen, vlope m, antere m nan vye nat la. Mwen pa gen pwoblèm avèk mare m, vlope m, antere m nan vye nat. Se pa sa ki pwoblèm mwen an, men se la dispansasyon mare m, vlope m, antere m nan vye nat. M pa gen pwoblèm, te gon lè dispansasyon sa te bon vre. Te gon lè se te mare m, vlope m, antere m nan vye nat. Se te yon lè m ak pye atè san soulye m al legliz. Se te yon lè ata m pa menm bezwen benyen m ka al legliz. Men kite m di w maten an, dispansasyon sa li pase. Dispansasyon sa li pa alamòd. Ki se la nouvèl jenerasyon, la nueva generación no es lo mismo. Amen. Ah. Bien sûr, ann pa ipokrit. Gade pwoblèm.